Gwo bonjou, gwo bonswa pou chak grenn zanmi nou ki sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. E nou salye prezans chak grenn moun ki sou chanèl sa. Chanèl pa w, chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. N ap di w rete la pou kapab pran tout dènye enfòmasyon sou kesyon migrasyon k ap pase nan mond lan e k ap pase sou tè Repiblik Dominikèn avèk Ayisyen. Rete la pou n ka pran tout tout. E n ap ankouraje ou kite yon maksimòm de abòne sou chanèl pa w la pou ankouraje travay sa. Epi pa neglije kite yon maksimòm de like pou kapab sipòte nou sou travay sa. E n ap di w rete la, nou pwal fè w tande yon enfòmasyon sou kesyon migrasyon. Direktè jeneral de migrasyon an, e yo soti yon nòt y ap soti nan semèn sa la. Donk, tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn sipoze fè anpil pridan. E sitou nou konnen sa k ap pase nan peyi a akoz maladi a. Anpil chomaj, anpil moun p ap travay. Donk, nou konnen kòman Dominiken ye. E yo pral fè nou abi, yo pral fè nou peye anpil lajan. Si ou pa bezwen yon zòn, pa ale. Si w ap travay, ou ka ale. Eseye mete w nan kondisyon pou w ka ale nan zòn nan. Donk, daprè tout enfòmasyon ki tonbe, yo pral depòte anpil Ayisyen. Donk, moun ki gen kanè regilarizasyon yo, moun sa yo, yo ka pran ou, yo desann nan sant kote yo fè pou sa. Nou konnen jwenn yon viza Sendomeng kounye a vrèman difisil pou jwenn li. Akoz tout sa k ap pase nan peyi a, donk bagay yo vin vrèman difisil. E sitou moun ki genyen viza yo, ki pral travay yo, donk fò nou fè anpil pridan, paske yo mete anpil prensip nan dosye sa. E moun ki genyen ti kanè oubyen rezidans ki gen plis chans pou travay nan peyi Sendomeng. Donk bagay yo pral difisil, e se pou Venezuelyen e bagay ap vin pi fasil paske nou konnen avèk deklarasyon direktè migrasyon an, daprè enfòmasyon ki soti, nou konnen kòman sitiyasyon an ye nan peyi Venezuela, li fè konnen Venezuelyen yo, y ap gen yon ti amelyorasyon pou yo. Men sitou nou lè Ayisyen, bagay la pral difisil. Donk, nou menm ki genyen pou fè kanè a, oubyen ki genyen pou renouvle kanè a, donk, eseye pase nan direksyon jeneral migrasyon oubyen al sou sit wèb yo genyen an pou chèche enfòmasyon, oubyen pase tcheke kanè a si l disponib pou ka jwenn li. Paske bagay yo pral difisil. E nou konnen kòman imigrasyon ye, sitou peyi a difisil. E anpil moun p ap travay, e nèg yo razè, yo bezwen lajan. Donk se nou menm ki pou veye kò nou pou n pa soti kenpòt fason. Si n pa bezwen yon bagay nan lari, pa soti. Si n pa al travay, eseye fè yon fason soti a lè, paske imigrasyon yo gen plis lè pou yo soti. Donk nou konnen le maten yo plis soti, e sitou nan aprè midi yo toujou la pou ranmase Ayisyen. Nou konnen kòman Dominiken ye, nou konnen kòman peyi a fonksyone, donk eseye fè anpil pridan, pa mache nan pil, sitou nou konnen anpil Ayisyen lè yo pral travay, yo renmen mache nan pil, donk lè nou mache nan pil konsa, imigrasyon gen plis chans e pou l jwenn nou. Donk si se yon sèl grenn moun ki mache, e si gen yon lòt gwoup moun k ap mache devan, lè sa a, imigrasyon ka kite w epi l al pran gwoup moun nan. Paske si l pran w avan, lòt moun yo ka kouri. Donk sa a, se yon ti teknik mwen ba nou pou moun k ap viv nan Sendomeng. Gen anpil moun sitou lè imigrasyon kenbe yo, yo toujou bay imigrasyon yo kou. Donk, eseye pa fè sa paske gen anpil nouvo moun yo voye nan lari a kounye a. Moun sa yo se moun ki trè vyolan. Se moun ki trè trè vyolan. Donk nou konnen prezidan Abinader se yon moun ki trè strik. Nou pa di tout sa l di yo li pral fè yo. Men nou sipoze mete nou aleka de tout sa k pral pran, tout kòm dispozisyon pou nou konn sa n ap fè. Donk si migrasyon poze nou kesyon, si n pa gen dokiman nan men nou, reponn kesyon yo byen. Oubyen si y ap voye n al nan peyi nou, asepte. Pa al goumen, pa al fè vyolans paske bagay yo ka difisil, yo ka ba w anpil kou, yo ka matirize ou, voye w lopital. Donk, esansyèl la, si ou pa legal, pa goumen, paske nou konnen fòs legal la, se li k ap toujou genyen priyorite. Donk, se konsa. Nou menm, Ayisyen, nou konnen Ayiti gen pwoblèm. Tout peyi gen pwoblèm, Donk si n ap viv nan yon peyi, pa fè dezòd, se travay nou vin travay, travay epi regle sa ki nesesè, si n gen yon ijans, nou ka soti e nou ka al regle aktivite nou. Donk se konsa sa ye. Ou menm k ap tande mesaj la, pataje li pou lòt moun kapab jwenn enfòmasyon sa yo. Paske bagay yo k ap difisil, pral met anpil polis nan lari. Donk se pa polisye tankou Ayiti non, men gen anpil seri de moun ki nan lame, moun sa yo, yo pral mete yo pou ranfòse lòt moun ki te genyen yo. Donk bagay yo pral difisil. Imigrasyon pral nan majorite zòn prensipal yo. Donk nou menm, fè anpil pridan, pwoteje tèt nou, pa fè dezòd, pa goumen avèk migrasyon paske se yo menm ki fòs legal, nou menm k ap toujou anba. Donk se konsa sa ye. Mèsi a tout moun ki pral gade videyo sa a, tout moun ki pral ede nou avanse, ki pral pataje videyo. Ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni tout Ayisyen kèlkeswa kote w ap viv sou latè. Donk, m panse Bondye ap veye nou, kèlkeswa desizyon gouvèneman nan tout peyi ap pran, y ap.